Ban m di nou yon bagay, mesye. Ok, kòm mwen ap pale de Kerry la, mesye, ban m di nou yon bagay. So, mesye, nou konnen se mwen ki te touye Kerry. Ou menm ki touye Kerry? Poukisa w lonje dwèt ou la? On bagay fin fèt w ap fè kaka. Men yo, on bagay fin fèt w ap kenbe kòd men sa k genyen? Men frè a gen. Misye gentan mouri nèt wi, sa k genyen? Men frè a gen. Li pa ta sipoze konsa frè. Bagay nèg la gentan fin mouri nèt, aprè sa, sa w ap fè? Men frè a gen, men frè a gen, poukisa w kite satan jwe nan tèt ou? Yo mesye, misye te nan yon fanm mesye. Mwen m te renmen fanm lan tou mesye, m touye misye poutèt fanm lan mesye. Frè a gen. Se la ou di jalouzi se pwazon an, gad kòman pou fè yon ti dam tout moun te ka pran l. Pa gen ti nèg la poutèt sa. Wè pou di pou di ki pou di yon moun ou pa vini mezanmi. Sèlman mesye avan m ale, m swete nou, wè m ap di nou sa mesye sensèman. M swete nou konvèti tande. Paske si w ka kite satan antre nan moun fè kalte aksyon sa ou konnen ou twòp, ou kòmanse twòp, ou kòmanse twòp. De kisa w ap pale la? De mwen w ap pale la? Wi, m swete w chanje vi. M swete w chanje vi. Ok, m vle w chanje vi. Se sa m ka di nou kòm bòn nouvèl la. Gade bagay nou ap vini la, fè kaka. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ou pran ti levanjil non la. Men e pa kè ou te sipoze tire men. Se yonn nan nèg sa ou te sipoze tire. Nèg sa yo k ap fè pòz levanjil yo bay. Sa k poze wi frè, gen misyon pou yo. Sa k ap fèt? Jire may la, li la wi men. Bon an la wi. La, se la. Men nèg sa yo levanjil yo ye. Nou pa ka fè yo konsa non, nou sipoze mete yon grenn bal pou yo. M gen misyon pou yo menm frè. Nèg sa pran pòz levanjil yo la. M gen misyon pou yo wi. Mwen poze w. Kisa w panse nou ka fè pou nou detwi nèg sa yo? Ki, nou pral kay yon bòkò la, yo pa menm bon bòkò la menm tande, wa latè menm. Yo di misye pa manyen frèt vre non menn. Misye rete pi ba la, misye move anpil menn, rèd rèd. Sa n ap fè? Sa n ap fè? N ap jere mayo? Misye, kòman se? Mwen Filisten, wi zonbi sòti pou ban m pwoblèm. Humm. Chè. Mesye gade, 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 gade eta peyi stil mwen non mesye. Gade eta peyi stil mwen non mesye. Chèf Filisten, oh Filisten! Papa! Bon tande m ap pale w la a ou pa reponn mwen. Wi papa, m t ap reponn ou papa. Ki dezòd w ap ban m la a? Papa, m pa fè dezòd non papa. Ah Filisten, w ap fè bagay pou pase anba flon wi Filisten. Non papa, m pa pase anba flon papa. M konn bwèt la move papa. Ebyen sa k fè w pa bale peyi stil la? Papa, yon ti dòmi m te gen la papa, pè Bibi k ap ban m pwoblèm nan fè misye tounen kabrit papa. Oh se trè byen. Se trè byen, yon nwa. Wi papa. Enben bwav k ap manje misye. Wi papa. Enben Filisten, jan m wè pwent la frape la. Nou gon kalte sòlda k ap vin sou nou la. Wi papa, n ap tann yo papa. Men m rale vizyon an la, sòlda yo gen materyèl nan men yo. Ou pa bezwen pè. M pa bezwen. Ou pa bezwen pè. M pa bezwen kouri papa. Menm menm, ou pa bezwen pè, al resevwa nèg yo pou mwen nan yon bagay rapid. Wi papa. Epi m ap tann ou. Wi papa. Ake la mesye? Anfòm wi mesye. Ou pa anndan la? Wi, mèt la te anndan wi. Bòkò a nou bezwen la. Wi. Nou bezwen misye ijan la, n ap jwenn misye? Wi, nou ka jwenn li. Pa gen pwoblèm non. Wi, ann ale non. Nou ka antre? Wi, nou ka antre. Papa! Vit gason! Men la, men papa. Ah, men ok. Men mesye, fon ti poze non, paske nou pa ka antre konsa non. Men ok. Mèt fon ti tann mwen la, mesye, m ap vini. M al ouvè. Filistin! Papa! Wi, papa. Papa. Bonsoir. Bonsoir. Ça va? Ça va. Ah, s'il vous plaît, Berline la? Berline? Kiyès ki t ap mande pou li? An nou di. Berline la. Kòman? Sa di m la? Diaspora? Wi. Fon ti chita la. Mèsi. Ok. Bon, w ap pale avè m mwen telefòn. Non, mwen wè ke antre. Apre sa, al bati al lwen. Ann pale yon lòt bagay apre n a pale sou bagay Berline sa. Non, m oblije pale sou li paske li vin byen fè. Sa w gen w enterese de bagay Berline sa konsa? Se a mwen k pou di kote Berline ye, kote Berline pa ye? Tout tan m pa di w, jan w ap fè konnen? Ya, m eseye konprann sa. Ann kite bagay sa. Kote m te chita la, pa gen de panse nan tèt mwen, avè w m t ap panse. Kòman sa? Bon, m pa t rekonèt w ap konsa menm. Konsa wi, depi Berline t ap pale de bagay sa, depi lè m fin tande pawòl la, se avè w m ap panse. Bon, m pa konprann sa di sa ti jan flou. So, m pa. Menm mwen tou m pa konprann sa non. Kòman, kòman? Kòman, de ki jan panse? Paske kouzin ou panse se yon move osnon? Non, kòman kouzin mwen? Kouzin mwen pa di m li avè w non. Mwen m ap pale de bagay m gen santiman pou m renmen w. Depi lè l di m dyaspora a, mwen m gentan ap panse m di nèg sa se mwen ki pou genyen l. Pa vre, kòmsi, so, se kòmsi m rete, m pa ka imajine m kòman m jwenn santiman sa pou Berline men. Anfèt, m vin reyalize ke pa gen fanm. Ah, w ap ban m pwoblèm. M ap pale avè w se yon Berline Berline. Ya, bon, se sa w ap esplike m. M oblije esplike l tou paske. So, nan moman la, se grenn moun ki fann kè m. Ou ban m pwoblèm a bagay Berline sa. M ap pale avè w se yon Berline, Berline, Berline. Non, ya, m panse ke si m pale de Berline, sa pa oblije bon pwoblèm. Paske se gras a li ki fè m vin la. Men se mwen ki renmen w. Anfèt, ou renmen m, men m renmen l. Ay, timoun w ap ye la, m pa nan bagay sa. M renmen w, w ap avè m. So, ou wè sa w ap di a la, m ka eseye konprann sa. Ou ka renmen m, men m santi ke sa w ap mennen m nil pa. So, m deside kounya chwazi yon moun fè vi m. Paske bagay player a, so, m deside kanpe sou sa. Men mwen se vi m bezwen fè avè w tou. Non, m panse l ap posib. Kòman sa? Ah, papa. Si m soti lwen la a wi. M wè sa papa, w soti lwen. Konnen jou a pa jou m. Wi papa. Men m oblije. Wi. Sa k ap pase ti mesye? Nou vin nan yi koze mesye. Gad la pral vide yi koze sou nou. Wi papa. Si pa yi bagay la, yi mò vin moute on yi fizi. Wi. Si manti di manti wi. Wi papa. Enben, enben, yi gason sa koute w 50 mil pyas wi. Enben mete yi fizi a deyò non gason. Yi pa bezwen yi materyo yi pou travay isi non yi dyab la yi bo sa yi te touche wi gason. Mèt mete ti bay sa. Wi mèt mete la. Ale. Se pa son fizi a sèlman non. Ni vin bal yo tou wi. Yi gason m konnen yi tout bagay yi gason. Yi fizi a yi pou mwen yi gen bal la yi ladan yi pou kòmanse. Ye yi lè yi gen bal la fini yi kibò yi kibò la pase ankò pou yi vin yo a yi tounen pou m vini yi ranje yon lòt yi gen bal pou ankò. Men yi fizi a ki pou ranje mwen yi lè m ap travay yi travay pou tout bon. Son Berline, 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 Berline. Mwen renmen m si m renmen w. So m ka eseye konprann ou renmen m, men mwen menm mwen renmen Berline. Berline renmen w? Se se ke m konnen renmen m. Kisa? Renmen m. Berline renmen w wi. Menm kote m ap viv avè l wi. Non, se menm sa. Oh, cheri. Oh, baby. Kòman w ye? M anfòm wi. E ou? Genlè w la lontan. Wi, m gen plizyè tan la. E vre? M ap fè yon bagay nan kwizin nan la, al fin fè l pou mwen. Chita non bebe. Bon, w vin la ou pa t rele m dèyè a. Dèyè a m te ye. M te vle di w sa lontan m anpil. Menm mwen, m te lontan. Konnen m santi m alèz anpil lè m wè w Dodo. Paske oparavan m te konn renmen vre men se kòmsi kounye a m pa t bon moun nan vi m. Paske ou fè m santi yon pakèt bagay oparavan ke m pa t konn santi m renmen. Sa pwouve m ke ou te gen plas ou nan vi m. Bondye k te vle sa bebe. Anfèt, m fini pa ka konprann. A chak fwa, kòmsi m ap panse avè w, yon sèl bagay k ap monte nan may mwen. Sa l ye la boo? Èske fason ke m renmen w lan, se pou sa w renmen m tou? Menm mwen tou m renmen w cheri. Vrèman? Ban m di w, ou konn lanmou se sa ki plis, pa vre? Èske ou pa wè w ap soufri menm jan avè m? Wi, paske m renmen w. Ok. Wè sa, ou konnen m gen kèk bagay pou m di w. So, ou konnen m ap viv isi. Anfèt, w ap jwenn moun k ap fè yon pakèt bagay kòmsi jalouzi. Ou te gen lòt fi? Pa pou di lòt fi non. Gen moun k ap fè jalouzi paske yo pral wè ou menm w pa t sipoze gen moun nan bagay sa yo. Anfèt, ou sipoze kòmsi pridan tou paske m pa ta vle pèdi w. M ap fè sa. Mwen gen sipriz pou ou tou. Ki sipriz li ye la bebe? Ya, m deside kòmsi pa kite w ret la ankò. Anfèt, m gentan fè yon kay pou ou. W ap retire m la? Ya. Wouyy, mèsi bebe! Ou fè m renmen w plis. Ya, mwen menm tou. Je t'aime. Moi aussi. So, m p ap tèlman ka mete w paske ou konnen depi avan yè m pa t wè w. Paske sa te vrèman konte m. M te toujou di m sipoze vin wè w. M panse ke demen m ap vin wè w pou ka wè kay la. Ebyen ok cheri. M al kondwi non. M prale, so m ap tounen chèche w demen si Dye vle. Ebyen ok cheri. Se yi gason, yi se yi mete yi nèg yo yi deyò. Wi papa. Enben oke yi gason. Pran yi boutèy wonm nan ale yi mete l la mwen yi gason. Wi papa. Enben oke yi gason. Wi papa. Oke. Ou pa t fè m konnen ateri a. Silvouplè, sa p ap deranje w? Se yon m t ap mande w. Wi, se mwen ap mande. Kòman sa? Èske w ka reponn? Mwen, yon nèg ki grav mwen, sa la. Pou sa menm? Ebyen, de tout fason, m kite sa. M gen yon lòt pawòl ki pi enpòtan pou m di w. Paske depi jan w ye a la, m gentan wè nan stil mwen, m ka pale avè w. M pa nan pase plizyè chemen. Ou konn sa m ye la? M ap tande w. M gen yon pwoblèm tèlman ap domine m. Ki pwoblèm li ye la? Fò m chache yon moun pou m pale. Ou konn mwen se mwen k ap pale avè w sa ki la. M gen yon kouzin mwen, m ap viv menm kote avè l. Men kouzin mwen sa a, e bon moun. Li konn se yon moun ki toujou la. M pa ka ba w enfòmasyon de manzè, men m ap vin viv menm kote avè l. On sèl kou m tande yon dyaspora di m nan zòn nan pa gen de moun yo renmen se kouzin mwen. Kisa w vle fè w menm? Se wè m vin pale sa avè w. Men sa wè, bagay sa m p ap dakò. Mwen, m bezwen pran dyaspora a kenpòt fason. Si se touye m ap touye kouzin mwen, m ap touye l pou m ka pran kouzin mwen. Ka jere sa pou ou manman, ou konnen fò m kraze. Si se kraze an vle, pa gen pwoblèm non mwen. Depi afè m ap mache, pou bagay sa kraze, pa gen pwoblèm sa. Men pa gen danje, ann fè l yon fwa. Sa, se pa ok? A tout byen jere w la, ou menm fò w jere m tou. Sa m pral jere w la? E paske w la nan eta, m pa fout fiziye w la tou.